tande w gen sou ou, m ap wè la. Ou konnen kou sa pa gen manman. M ap wè la, monchè. Ou konnen gen granmoun. Ou konnen kote m leve kote gen granmoun. M tou pè wi. M ap wè la, cheri. Tande w. Tande w gen sou ou. Ann ale gason m. Nou pral jere. Kisa k ap pase nan ri a granmaten sa? Kòman ou marye? Kanpe w, kanpe w. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? Te kòman m te di konsa, ou pran m pou zanmi w nenpòt lè m ka pase. Sa k gentan gen la? Ou kòm, ou pa konn sa k ap fèt la? Ou pran pòz ou pa konnen? Non, m pa konn anyen non. Ou te ka konnen. Ou menm ansanm avèk kouzin mwen an, nou met ansanm pou nou detwi lavi m, pou nou pran sa nou genyen. Epi kounye a w ap vin pran pòz ou. Oh, mwen menm? M met ansanm avèk kouzin ou met pou m pran tout sa w genyen. Depi kilè m te rekonèt ou? Pa fè m sa, Andriz. Pa fè w sa? Ou pa konn anyen. Enben antre non. M p ap antre. Pou jan w ap pale avè m di konsa w vle m antre, m p ap antre lakay ou ankò. Ou pa konn sa k ap fèt? Non, m pa konn sa anyen k ap fèt. Ou di konsa m pran kouzin ou an pou m met ansanm avè w pou m pran byen ou. Depi kilè m te rekonèt ou? Lè w t ap pale avè l la, gen moun ki te tande w wi. Si kouzin ou an fè yon bagay konsa, konnen pa mwen menm pou ap di sa, paske depi kilè m te rekonèt ou, ni ou menm ni kouzin ou an. Kouzin ou an fè yon bagay konsa, ou pa chache konnen avèk kouzin ou an? Je kouzin ou an egare men gwòsè boul je l wè mwen menm m te ka jwe nan tèt li. Ou pa konnen. Ou pa konn anyen Christelle. M pa konn anyen. Pou kòm pou jan w pale avè m nou di konsa, bon m ale. Enben sòti non, sòti. Lè nou t ap pale la gen moun ki te tande sa. Kèt! Sa pa Christelle la kouzin mwen? Oh, fò m tande sa l ap di. Sa l di w? Men mwen l ap mache, li di pa gen kote pou l rete. M pa konn sa l fè ki fè mete l deyò. Mwen sispèk ou byen konn sa k ap fèt la, Christelle. Oh, m sispèk. Lè w t ap pale ansanm avè l anba raje a, te gen yon moun ki t ap gade w, tande. Ki moun sa? Ki moun sa? M pa t ap pale anba raje a moun non. Ou pa t ap pale? A Jolette ou t ap pale. M t ap pale avè Jolette, se jis yon zanmi l te bezwen, li te bezwen konn kèk zòn, m t ap montre l kèk zòn, men m pa t ap pale de bagay sa yo avè l. Ou pa t ap pale de bagay avè l? Non. M dòmi, m wè Jolette pike m. Kounye a lè m reveye, m ap esplike l rèv la ansanm avè pitit mwen. Li di, oh kouzin e pa vre, jan m renmen w sa, m pa t ap pike w, m pa t ap fè w sa. Kounye a menm, yon lè m sot travay, epi m rele ti pitit mwen an, m di, pote yon ti dlo pou mwen. Kounye a epi li te voye pitit lan al achte yon bagay. Li pote dlo a, li pwazonnen dlo a ban mwen. Si w wè m kanpe la, se levanjil yo ki fè m kanpe la. Men èske w pa rele l pou esplike l, pou mande l poukisa l fè sa, kiyès ki ba l konsèy fè sa? Bon se ou avè l epi w ap mande m kiyès ki ba l konsèy. Lè w t ap pale ansanm avè l la, nou pa t konnen? Mwen menm, mwen menm avè l. Ou menm avè l. Ou pran pòz ou inosan. Ou pa inosan vre. E pa mwen menm tande Andris. E pa ou menm tande? Non, e pa mwen menm. Ou konn sa l fè? Li fin pwazonnen dlo a ban mwen. Lè m rele ti pitit la, m di l, al rele levanjil yo pou mwen. Li kouri l ale nan baryè a, l al bare ti pitit la. Ti pitit la menm te wè sa l ap fè a, l al kache, l pase yon lòt kote. Kounye a, lè l wè pitit mwen an sòti, l ale l al pran kouto a. Li di, o, kòm ou te fè rèv, m ap fè rèv la reyalize. Li pran kouto a pou l pike m. Kounye a, ansanm ti pitit la parèt, li di, sa w fè manmi m la? Li lage kouto a atè, l kouri. Depi lè sa, m pa janm wè l. Li nan lari, li lakay ou! W ap vin pran pòz, Lakay mwen, m pa gen kote pou m rete, m pa konn anyen non. W ap pran pòz ou pa konnen l lakay ou e plan w avè l. Antouka m pap ka pran w pou zanmi m ankò. Kounye a e levanjil. vle tiye nèg la non menn. Nèg la nan wout li, mwen m nan wout mwen. M wè nèg la ap pase, m rale zam mwen m tire. Kounya la ou pa konn ki valè moun met nan kriye. Ah, m ap mande Bondye padon m p ap fè sa ankò. Paske m pa konn ki valè moun mande m met nan kriye. M ap desann bò Egelson nan anba, m pral mande Egelson sa n ap fè. M p ap fè anpil tan non. Paske m pa t dwe fè nèg la sa. Humm ou wè lavi sa, sa m ta swete yon moun pa fè moun konfyans paske nan lavi sa moun ou fè konfyans lan e li kap trayi w gade Christelle pou Andriz Christelle se bon zanmi l epi li itilize pwòp kouzin li pou detwi lavi l pou l ka pran tout byen l genyen ka kounya misyon an rive echwe. Men kouzin li nan lari, epi l menm, l ale l al antre anba vant li ankò pou l chache padon. Humm, nan lavi sa, on moun w al fè moun konfyans e ou k ap wè l. Paske moun k ap manje nan menm bòl avè w la, se li k ap trayi w. Moun ou wè k ap ba w konsèy la, se li menm ankò k ap trèt ou. Ou wè lavi sa? Humm. Epi sa ou kwè konn ak kiyès li annafè la? Christelle! Sa w sot fè anba kòlèt kouzin mwen la? Kòman sa w sot fè anba kòlèt kouzin mwen an? M wè w ap vin anba m wè ansanm ak kouzin mwen w ap vini. M pa t di w ou te gen fanm sou ou pou te fè misyon sa m te ba w akonpli a? Ou pa di m te gen fanm sou mwen. Ou vin fè m fè tout tenten sa yo ka kounya la w ap di m pou m te gen fanm sou mwen. E mwen menm ki nan lari. E mwen menm ki nan lari. E mwen menm ki nan lari. Pa manyen m. Pa manyen m. Christelle, ou p ap lage m Christelle. Christelle, ou p ap lage m. Christelle, ou p ap lage m Christelle. E pou te rete. Mwen an fas mwen tande. Christelle, mwen an fas mwen tande. Egare. Yo, yo, men ou pa di m sa t pase a non, frè, ou pa di m sa t pase a non, m ta swete w ban m bon nouvèl. Monchè, lè n rive nan raje a menm, ou konnen nou wè Jimmy ap vini vre. Lè Emanis prete sou misye, lè m fouye misye, m jwenn yon kouto k sou li. Ah, Jimmy twò enbesil, kòman a kouto a menn? Jimmy te dwe leve pou Jimmy remouri ankò. Misye pa ala zam menm. Men, avantaj ou. Anvan misye mouri a, m ba li yon bann kout pwen wi. M fè bouch misye fè san. Jimmy pa demerite sa. Aprè sa, Emanis ba l nenpòt 4 bal konsa menm. E mwen ta pral tiye misye. Misye te kenbe kòlèt ou? Pa kenbe. Li tèlman chifonnen menn ah. Mwen m pa regrèt m touye misye men mwen m akonpli misyon m nan chonje ou te di wap pran bòs la mwen m fin a Jimmy sa yo k pou konnen mwen. Bon pou dosye misye a bon kòm m poko janm wèl men le jou m ta wè misye m gen lè ap tou met men sou li fòw prete m bagay la paske lè map mache fòm tou ame. Kote w wè Jimmy mouri la si bòs la konn bagay sa nou cho. Pase mwen menm menm. Ebyen kite vil la menn bon ou gentan fin fè sa ou te dwe fè a kite vil la menn. Men ou pa konnen si fanmi Jimmy ay bay mò a nan bouda nou menn. Ou kaka, ou kaka e pa mwen. Ou kaka ou may manis la. M kaka. Bon mwen m pral vire do m ba nou la. Nou kaka mwen m pa nan bagay sa ankò m lave men. Bon e Jimmy ou te bezwen touye ou fini. Kounya e bòs ou a m pral pati nan bouda misye pou l pa bay pwoblèm. Si misye vin konnen nou touye Jimmy pou l pa bay pwoblèm. Mwen m konnen lavi m anpè. M fin touye Jimmy, sa e ou ka konnen. Mwen si m wè bòs ap bay pwoblèm m kite zòn nan. Moun k ap fè krim lavi yo anpè. Bon ou rive ou menm. Ou rive. Mwen menm ki ka konnen ou rive an kounya w ap mache fè tout bagay sa yo ka lavi yo anpè. Mesye, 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 sa gen la? Yo, yo. Men èske e pa ou ki te ban m lè pou m t al touye nèg la? M te ba ou lè se vre men m pa t di w pete fyèl nèg la konsa. Bon w ba li kou fè fè san ka woy. Sa misye ap di la yo, yo pale m pale m de bagay la menn. Misye m pa konnen te manti misye ap ban mwen nou pran Jimmy vre. A, misye, misye sa vre menn. Men sèlman. M vin kot Rigelson la menm. Poukisa w konn vin la? Kounya la m ap kalkile m la m pa dwe tiye nèg la baz. A ki, woy, sa misye, ok, al leve l, al leve l. Ou pa dwe, enben, al leve l. Non, baz. M wè w se moun jan w lèd la, al leve zonbi nèg la nan bouda nou. Menm ou menm ou ka al leve zonbi a nan bouda w, li t ap tounen ankò. Non, si m vin touye nèg la baz, kounya mwen m ap swiv jan m touye l la, l pa bon. Non sans. Jan pou w te touye l ankò. E lè misye te touye w ou t ap satisfè? Bon, nèg la pase, li pa sou bòn ou, li ap pase, li pa sou bòn, e pa vre? Misye pa t sou bòn ou? Non, li pa t sou bòn ou. Sa m te jwenn kouto a sou li? Wi, nèg la ka a kouto. Ah, ok. Men Nèg la ka a kouto, ou pa koute kochon li ta pral touye, pa gen pwoblèm. Bon, ou ka toujou ale. Sa k fè sa, baz? Ou ka toujou ale, al leve Jimmy, ou ka toujou ale. Ebyen, nèg la fin mouri, mwen m pa ka di m ap leve l non, baz. Men w pa ka ap vin pale yon bann tenten bay moun la, sa l ye la menm. Non, se sou pale a la, kounya si e te mwen ki te touye nèg la, kounya ou te ka mache di tout moun oh m touye Jimmy, m touye Jimmy. Pa vre? E sa, bon sa Koudou si l pa gentan gaye sa tout katye a nèt. Fò n veye w wi papa, ou pa Men sèlman Rigelson fò w konnen nou mete fanmi nèg la nan kriye baz. Fò w konn sa. Se vre nan kriye bon e pa pè kenbe kòlèt mwen ka oh sa wap di la menm. Jimmy tèlman maltrete m bon e mwen tap touye l wi. E vre baz? Wi. Ah wè mwen menm m gentan vin di w sa baz mwen m pa dwe tiye nèg la. M fini. Sa w ap fè la kounya? Monchè ou se nèg ou wè w menm ou pa dwe ret nan lari a ou mèt ale wi papa. Sak fè sa? Non ou mèt ale papa ou pa dwe ret nan lari a toujou frè m. Ou fin fè yon bagay konsa pou Keba fè w sekrè kounya wap vin bay moun yon bann pawòl e konsa tou wa kontre avèk yon moun epi wa rele wa esplike ou pat byen ou pat byen fèt pou touye Jimmy. Pa veye w tande papa ou mèt tou ale wi frè. M pa ka kenbe w la ankò frè. Krim sa m pa ka kenbe l nan tèt mwen. M fin fè krim nan se vre men m pa ka kenbe l. Kèt men, jan m wè a Christelle pa fasil non. Gad jan m al kenbe kòlèt manzè mwen m panse m ap bat li epi e li k ban m plizyè sabò konsa. Oh! M p ap kenbe sa konsa. Fò m chache yon moun met ansanm avè m pou m touye Christelle menm jan l te met ansanm avè m pou l te touye kouzin mwen. Oh! Bonswa demwazèl. Oh, bonswa madanm. Sa genyen ou chita bò raje a pou kont ou ap plenn konsa? M pa gen anyen non. Bon, ou chita bò yon raje pou kont ou ap plenn. M just poze m. Kote sa, kòman w rele? Michou. Ah, yo k rele Michou a? Wi, e mwen k rele Michou a, sa genyen? M te byen bezwen w. Sa w ta di kouzin mwen an, jan w te fè a di? M pa konnen non, pou ki rezon w kenbe kòlèt mwen la? M mande w sa w ta di kouzin mwen an, pou ki rezon w ta di? Pou ki rezon w kenbe kòlèt mwen an demwazèl? Pou ki rezon w ta di m mande w? Sa w ta di kouzin mwen an, pou ki rezon w ta di? Pou ki rezon w ta di? Lage m, lage m, Pou ki rezon w ta di? Lage m. Pou ki rezon w ta di? Pou ki rezon w ta di? Pou ki rezon w ta di? Men bon w pa ka kenbe l lage l gaye. Ebyen. Men sèlman pa site non. M frajil wi frè. Ebyen, a mesye. Mwen m fin di nou sa, nou fè sa nou konn nou ka fè. Gerson menm, fè sa w konnen w ka fè. M gen lè ap kite vil la wi frè. Ebyen, n ap fè sa. Si nou ka kite l, n ap kite l. Men w konnen w move nèg ou ye. Kòman move nèg la baz? A pwòp men w touye nèg la avèk zam nan men w touye nèg la kounya epi e mwen w vin met cho. Ebyen, sa k fè sa? E mwen menm avè w ki t al touye l? Ti kout pwen m te ba li yo te ka touye l. Li pa t tonbe lè w ba l kout pwen an? Bon mesye, nou pa bezwen pale, nou pa bezwen pale mesye, nou tou lè de antò, sèl mwen menm ki pa antò. Ou pa antò, e pa ou k te ba. Oh, m antò. Ah, kounya nou te ka pale kò nou mete a sou mwen. E vre? Ou pa konnen menm e mwen te pran menm m touye nèg la pa vre? Bon e ou k voye nou ranpli misyon. Mwen menm ki voye nou ranpli misyon? Ok pa veye nou tande di e mwen te voye nou ranpli misyon e konsa na kontre yon moun epi na rele na di Frandy pou fout pete tèt nou. Ebyen kouzen si w pa wè m ankò konnen mwen m lage pye m pase m pap rete jan misye ap fè a misye sanble. Non ou mèt ret ak kouzen w lan mwen m prale pito. Mwen m prale paske m te jwenn nou la. Ebyen ou te deja leve non men. Ou mèt ret la m ale. Na pale si gen tan. Yeah. Na pale. Sa pa misye kounya menm ou menm kounya nou trèt mwen nou fin banm konsèy poum pran nèg la ale mal Yo yo talè tem pale avèw menn ou e kouzenm ou ye m paka trayiw ou wè misye pou kaka misye ap fè a fòw ta pran nan ale pa la misye pran zam ou pran misye fè kou konnen pou pran ou nan 100 degajew ale nèt a misye se pa bon nèg menm non papa bon ka gentan gaye bagay la menm bon si gaye ou te mèt al kote w ale. Yo nan boudaw pou bon. Map oblije kite vil la menm. Wap kite vil la mwen m di w nèg lèd sa fòw touye l avan. On bèt lèd misye ou pa wè jan li lèd. Menm jan li lèd konsa kèl lèd tou wi. Pa veye w. Eben m ap panse sou sa kouzen, m ale. Enben ale, n a pale men. Yeah. M toujou la men. Yes. Yeah.